tande, par la puissance de la parole, au nom de Jésus-Christ. Amen. Aswè a, kòm nou di, nou pral pale de kòman ou kapab fè fas avèk konba espirityèl ke w mennen nan dòmi. Gen yon fwa ke m t ap ansenye, mwen te di sa, chak tan ou pral dòmi, ou bezwen konsidere ke w ap monte sou yon teren de batay. Chak tan w pral dòmi, ou bezwen konnen w ap monte sou yon teren de batay. Pandan ke kò w ap repoze, anpil fwa espri w ap mennen gwo batay espirityèl. E batay ke w genyen nan dòmi, w ap vin genyen l nan je klè. Men batay ke w pèdi nan dòmi tou, si w pa gentan anile l, ou kapab pèdi l nan je klè. Paske sa ki fèt nan dòmi manifeste nan je klè. Salomon t ap dòmi, epi pandan l ap dòmi, li wè Bondye parèt devan l. Li di Salomon, kisa w vle, m ap ba ou l. E Salomon di, Senyè, mwen pa bezwen, mwen jèn, mwen bezwen sajès pou m dirije pèp la. E Letènèl di, piske w pa mande m lajan, ou pa mande m richès, ou pa mande m la selebrite, ebyen, l di konsa, m ap ba w sajès avèk tout lòt bagay sa yo. Letènèl di misye nan dòmi, m ap ba ou lasajès. Lè misye leve nan demen maten, genyen de fanm ki, de pwostitye, ki nan menm nwit la tou ki t ap dòmi. Epi youn nan pwostitye yo woule sou pitit pa l la, l touye l. Epi l pran pa l la, l chanje l avèk pa lòt la. Epi kounye a, lè lòt la leve, l di, sa se pa pitit pa m nan. Li di, wi, se pitit pa w la. Epi gon goumen ki pete antre yo. Epi kounye a, y al devan wa a pou wa a jije koze a. Pwostitye sa a di, se pitit vivan an, se li ki pitit mwen. Lòt la di, se pitit mwen. Lòt la di, se pitit mwen. Salomon ap mande, kisa pou m fè la a? Piske pa genyen temwen pou nou konnen kiyès ki vrè pitit la. Ebyen, misye kanpe, li di, ebyen, n ap rezoud pwoblèm nan. Li rele yon sòlda, li di, pran epe pou mwen. Ebyen, li di konsa, piske n pa ka deside kiyès ki manman pitit la, m ap divize l an de, m ap ba nou chak yon bout. Ebyen, lè l di sa, gen youn ki di, non, pa fè sa, ou mèt fè lòt la kado l, ou mèt fè lòt la kado l. A, li di, madanm, vin pran pitit ou, paske se ou k vrè manman an. Èske w tande sa m ap di a, en? Li di, se ou k vrè manman an. Moun ki vle lèse pitit la ale pou l viv, se li k vrè manman an. Ebyen, sa vle di sajès, e Labib di lè Salomon rann jijman sa a, epi tout moun tande jijman Salomon rann nan, Labib di Izrayèl te etone, etone de sajès ke Salomon te genyen. Sa vle di sajès Bondye ba l nan, Bondye te ba li nan dòmi an, li manifeste nan je klè e l rete avèk misye pou tout rès vi l. Poukisa m di w sa? Sa vle di, bagay ke w resevwa nan dòmi, yo gen pou yo manifeste nan je klè. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Pa panse ke rèv se yon ti bagay konsa l ye. Pa panse ke rèv se yon bagay alalejè. Pa panse ke rèv se yon bagay senpleman psikolojik ke li ye. Rèv kapab gen yon reyalite trè espirityèl dèyè l. Gen anpil rankont espirityèl ki kab fèt nan rèv. Donk, atravè rèv, ou kapab fè de rankont avèk Dye. Salomon te fè rankont avèk Bondye. Jozèf te rankontre avèk anj nan rèv. Mari, etsetera, et tant d'autres personnes rankontre avèk des anges dans des rêves. Donk, ou kapab rankontre avèk Bondye dans des rêves, anj dans des rêves, men malerezman gen pwisans demonyak tou ke w ka rankontre nan rèv. E ansèyman sa a, liv sa a, m ekri l. M ekri l paske m konnen gen anpil moun ki fè fas a pwisans demonyak nan rèv, pou w konnen kisa yo ye e kòman ou fè fas avèk yo. Youn nan tip de move rèv, kochma, moun souvan fè, se souvan yo gade yo wè y ap goumen avèk animal nan dòmi. Yo gade yo wè y ap goumen avèk bèt. tèt nan dòmi. Yo gade w y ap goumen avèk sèpan. Toutalè m pral pale w de diferan tip danimal, kisa yo sinifi lè w wè yo vin atake w nan dòmi. Men gen moun ki goumen avèk diferan tip danimal nan dòmi. Se yon bagay ki ase komen. Animal sa yo, lè w wè w ap goumen avèk yo, animal sa yo se pa senp animal yo ye. Se pa animal nòmal ke yo ye, ni se pa senpleman imajinasyon ke yo ye. Men lè w gade w ap goumen avèk bèt nan dòmi, w ap goumen avèk bèt, w ap goumen avèk animal nan dòmi, ebyen animal sa yo, ce sont des esprits ke yo ye, men espri ki manifeste sou fòm bèt. Donk, pa egzanp, lè w wè, pa egzanp, Labib ap pale nan Psaume 91, vèsè 6, li di, tu ne craindras ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Epi, pli lwen, li prale nan vèsè 13, li pral vin di, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Epi li di, tu fouleras le lionceau et le dragon. Lè Letènèl ap di, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon, se pa lyon nòmal ke l ap pale. Se pa aspik nòmal l ap pale. Men, ce sont des puissances démoniaques. Donk, Jezikri pral kanpe pli ta, li pral di nan Lik chapitre 19, Jezi pral di, je vous ai donné le pouvoir, li di, de marcher sur les serpents, tande wi, sur les serpents et les scorpions. An ka ke w pa konprann kisa sèpan an ye, an ka ke w pa konprann kisa skòpyon an ye, l ajoute, li di, sur les serpents et les scorpions et toute la puissance de l'ennemi. Sa vle di sèpan avèk skòpyon sa yo, sa yo ye? Se pa bèt nòmal yo ye. Ce sont des manifestations de la puissance de l'ennemi. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Sa vle di, pwisans ènmi an ka manifeste kòm sèpan. Pwisans ènmi an ka manifeste kòm skòpyon. Donk, gen kèk bagay w ap wè nan dòmi, se pa yon ti bagay konsa konsa l ye. Se yon espri ki manifeste sou fòm sa a. Ban m ba w quelques d'autres exemples. Alò, gen plizyè, anpil detay, men m p ap ka antre nan tout detay yo avè w. Gade Apocalypse chapitre 16, vèsè 13 et 14. Ou pral remake ke gen espri ki manifeste, ki manifeste sou fòm, ki manifeste sou fòm bèt. Alright? Apocalypse chapitre 16, ann nou li vèsè 13 et 14. Ann nou li ansanm. Kisa l di? Li di, je vis sortir de la bouche du dragon, epi l di, de la bouche de la bête et de la bouche du faux prophète. Twa kisa? Twa? Twa kisa yo ye? Twa kisa? Twa espri enpir. Epi l di, kisa espri yo sanble? Yo te sanblab a de grenouy, se kisa? A, li di, m wè twa espri enpir, men lè y ap sòti, yo sanble twa krapo. Sa vle di yon espri demonyak ka manifeste sou fòm krapo, li ka manifeste sou fòm sèpan, li ka manifeste sou fòm skòpyon. Epi gade kisa l di pli lwen, li di, lè l di sanblab a de grenouy, epi gade kisa l di. Next part, li di, ce sont des esprits de, ce sont des esprits kisa? De démons. Epi l di, qui font des prodiges, hein, epi qui vont vers les rois de la terre. Labib di konsa, espri sa yo, se espri de demon yo ye. Men kòman yo manifeste? Yo manifeste sou fòm krapo. Donk sa vle di, lè yon moun ap dòmi nan nwit, li gade l wè l gen pwoblèm, li gade l wè l ap goumen avèk krapo, l ap goumen avèk chat, l ap goumen avèk rat, l ap goumen avèk sèpan, l ap goumen avèk towo, se pa jis des animaux ke yo ye. Ce sont des esprits ke yo ye. E chak fòm, chak tip despri, chak kalite despri, depann de misyon demon an, l ap pran yon fòm diferan. Èske legliz tande sa m ap di a la? Chak espri depann de ki misyon espri enfènal sa genyen, li pral pran yon fòm diferan. Donk, ban m ba w kèlke egzanp de diferant fòm ke espri kapab pran, ou konprann mwen, e kisa yo sinifi. Donk, pa egzanp, gen moun k ap dòmi, epi yo gade yo wè gèp antoure yo. Yo gade yo wè gèp antoure yo. Oubyen yo gade yo wè gèp, yo wè myèl antoure yo, sòti pou mòde yo. Kisa sa sinyifi? Kisa sa sinyifi? Gade nan Deutéronome chapitre premye vèsè 44. Li pale nou de un peu de signification sa yo. Ann nou li. Li di konsa, Alors, les Amoréens qui habitent cette montagne, li di, sortirent à votre rencontre, epi li di konsa, et vous poursuivent comme, ah, li di, Letènèl, Moyiz la k ap pale avèk Izrayèl, l ap pale lè Kananeyen yo, lè ame kananeyèn nan t ap atake Izrayèl. Li di konsa, yo te pouswiv ou tankou yon valè gèp. Yo te pouswiv ou tankou yon valè myèl. Yo te pouswiv ou kòm dè zabèy. Donk, an reyalite, men lè l di abèy la la, kisa abèy la te reprezante? Li te reprezante lame ki t ap kouri dèyè Izrayèl la. Èske legliz tande sa m ap di a la? Èske legliz konprann sa m ap di a la? Se sa k fè, donk abèy, lè w gade yon pakèt abèy ki kanpe kont ou, lè w gade w wè gen yon pakèt gèp, w ap dòmi nan nwit epi w wè w antoure de gèp, sa sa vle di? Sa vle di gen yon lame demonyak ke ènmi an mete dèyè w. Se sa k fè David pral di dans le psaume 118, li di, Elles m'environnaient. Èske w avè m? Elles m'environnaient. Elles m'environnaient comme des abeilles. Epi l di kisa? Mais elles s'éteignent comme un feu d'épines. Li di, elles m'environnaient comme des abeilles, mais elle dit, au nom de l'Éternel, je les taille. M deklare depi se ame demonyak ke ènmi an lage dèyè w, tankou nich gèp, se pou taye yo an pyès. Si w dakò sa, di glwa. Lè w gade w wè myèl otou de ou, lè w gade w wè gèp anviwone w, sa vle di ènmi an detache. Se pa yon grenn demon, se pa yon grenn baka, se pa yon grenn espri enfènal. Sa vle di se yon lame ke l lage dèyè w. E m ta renmen w konnen gon bagay. Abèy, youn nan bagay ke yo genyen, youn nan bagay yo genyen, yo òganize. Yo genyen yon rèn, yo genyen yon moun k ap dirije, gen yon moun k ap bay kòmand. Epi lè lòt la di pap avanse, epi w gade w wè tout avanse. Sa vle di lè w ap dòmi ou gade w wè yon pakèt abèy anviwone w, gèp anviwone w. Sa vle di ènmi an lage yon lame dèyè w. Men pa sèlman yon lame, sa vle di se yon lame demonyak, men yon lame demonyak ki byen òganize. Sa vle di kote yo ye a, y ap fonksyone an rezo. Youn konn lòt. Gen youn Nouyòk, gon lòt Miami, gon lòt Ayiti. Gen youn nan travay la, gon lòt nan fanmi an. Epi tout ap kowòdone youn ak lòt. Yo gen walkie-talkie espirityèl yo, yo gen WhatsApp espirityèl yo. Epi y ap voye mesaj pou wè kòman yo ta bloke w, kòman yo ta bare w, kòman w pa ta rive. Men pawòl la di, au nom de l'Éternel, je les taille. Ayayay! Leve men w di glwa! Gade, pandan m ap preche a, m ap pwononse tou, wi. Pandan m ap pwononse peche a, m ap relache des paroles prophétiques. Au nom de Jésus de Nazareth, mwen di au nom de Jésus, pandan 40 jou sa, tout lame ki kanpe kont ou, se pou taye yo an pyès. Mwen di tout lame ki kanpe kont finans ou, se pou taye yo an pyès. Tout lame ki kanpe kont avansman ou, se pou taye yo an pyès. Tout lame ki di w p ap rive, se pou taye yo an pyès. Si w dakò sa, di glwa. Gade, lè w kòmanse ap fè de rèv, lè w kòmanse ap fè de rèv konsa, epi w gen kapasite pou entèprete yo, sa rele entèlijans espirityèl. Sa vle di, ou gen dwa t ap dòmi, depi w gade w dòmi, epi w wè, ou gade w wè gèp antoure w, epi w wè myèl antoure w, ou wè w ap mache, epi gèp ap kouri dèyè w, on konpani gèp, on lame gèp ap kouri dèyè w. Sa vle di ou deja konnen, si w te gen 3, ou te pase 3 mwa ou pa t jene, se pou w al chache yon 3 jou jèn, pou w al mete w devan Bondye. Si w te neglijan nan vi de priyè w, ou gentan ranje kò w, papa, paske le syèl gentan ba w revelasyon. Li fè w konnen ke ènmi an apèn detache yon ame kont ou. Gen kèk bagay, lè w gen entèlijans espirityèl, ou pa pran move kou. Lè w gen entèlijans espirityèl, dyab la pa fè dap piyanp sou ou. Lè w gen entèlijans espirityèl, ou pa pran sipriz. Paske lè Bondye pale, ou konprann e ou konnen kòman pou pozisyone w pou w ka gen laviktwa. Si w dakò sa, di glwa! Yes. La capacité d'interpréter les rêves, La capacité d'interpréter les songes, la capacité d'interpréter les visions, li fè pati de sa yo rele entèlijans espirityèl. Sa se pa entèlijans natirèl. Sa se entèlijans espirityèl. Èske legliz konprann sa m ap di a la? E pou w gade, ou gen dwa, lè w gen nivo dentèlijans sa a, ou gen dwa wè moun ki gen dwa pi entèlijan, pi edike, gen plis koneksyon pase w ap pran gwo kou, epi ou menm chak kou ou pran, epi w koule. Paske pandan w t ap dòmi, Bondye te di w yon bagay. Pandan w t ap repoze, l te revele w yon bagay. Pandan w te nan yon vizyon, l te montre w yon bagay. Epi ou te konprann e w te aji. M deklare pandan 40 jou sa, Bondye ap ba w entèlijans espirityèl. Gen kèk fwa, gen kèk moun k ap dòmi ki wè gèp. Gen moun k ap dòmi ki wè gwo towo bèf vin atake yo. Sa enpòtan. Gen moun k ap dòmi ki wè gwo towo bèf k ap vin atake yo. Lè w gade w nan dòmi, w ap atake, w ap goumen avèk yon towo. Yon towo. Kisa towo a sinifye? Gade nan Amos chapitre 4, vèsè premye. Amos chapitre 4, vèsè premye. Li di kisa? Écoutez cette parole, génisses de Basan. Anglè a di cows of Bashan. Ok, génisses de Basan, qui êtes sur la montagne de Samarie. Epi gade kisa l di. Li di, vous qui opprimez les misérables et qui, epi l di, qui écrasez les indigents. Jénis la se femèl towo a. Donk gade kisa l di. Li di l konsa, ou se ou oprime e ou ekraze. Mentnan, lè w ap panse avèk yon towo, kisa w panse? Kisa w panse? Yon towo. Lè w panse a towo, sa w panse? A. Lè w panse a towo, ou panse avèk fòs. Donk sa vle di, lè w ap dòmi ou wè yon towo ap vin atake w. Sa vle di, dyab la voye plizyè ti sèjan deja. Li voye plizyè ti sòlda deja ki pa ba l rezilta. La, sa vle di li deplase yon baka ki gen fòs. Li deplase yon baka ki nan wo nivo. Li deplase yon baka ki konn kraze. Li deplase yon baka ki konn oprime. Lè w ap dòmi, w ap goumen avèk yon towo, sa vle di se pa avèk w ap goumen avèk yon towo, sa vle di se pa yon ti demon nòmal w ap goumen, w ap goumen avèk yon prенsipote, w ap goumen avèk yon otorite, w ap goumen avèk yon dyab, yon baka de wo nivo. Men sa m renmen avèk Jezi, kèlkeswa nivo ke l genyen, èske w avè m? Labib di konsa, li mete nou chita an Kris, au-dessus de toute principauté, au-dessus de toute autorité, au-dessus de tout nom qui peut être nommé dans le siècle présent et dans le siècle à venir. Mwen deklare kèlkeswa towo k ap atake w, ou taye l an pyès. M di kèlkeswa towo k atake w, ou taye l an pyès. Kèlkeswa prенsipote k atake w, ou taye l an pyès. Kèlkeswa otorite k atake w, ou taye l an pyès. Yes. Sa vle di lè w ap dòmi, ou gade w ap goumen avèk towo, bèf. Sa vle di ou konprann ke lit la la a, li pran yon lòt nivo. Sa vle di ti baka yo te voye avan yo pa bay rezilta. Kounye a yo chache kèk kolonèl, kèk jeneral, youn ki nan wo nivo. Donk gen moun k ap dòmi ki reve gèp, gen moun ki reve towo. Sa trè enpòtan. Gen moun k ap dòmi tou ki reve chyen, chyen ki otou de li, chyen ki otou de li, chyen k ap vin niche l, chyen k ap kouri dèyè l, eksetera. Lè w gade w ap dòmi, ou gade w wè chyen ap vin niche w, chyen ap vin otou de ou, chyen ap vin kouche sou ou. Se yon move rèv ke li ye. Lè w gade w ap dòmi, ou wè yon towo, se yon espri dopresyon ke ènmi an lage dèyè w. Sa vle di fò w venk espri dopresyon sa. Lè w ap dòmi, ou reve chyen ap vin niche w otou de ou, ap vin kouche sou ou, son espri denpirte ke dyab la lage dèyè w. Se yon espri dimoralite seksyèl ke ènmi an ap ranje kò l pou l lage dèyè w. Donk fò w konn sa l ye epi pou w ranje kò w. Donk lè w ap dòmi, imajine chyen, kisa l ye? Nou pa janm konnen? Chen gen madanm? Chen gen mari? Non. Chen pa gen madanm, chen pa gen mari. Depi li lan lari a la, nenpòt sa l wè a, moun nan monte, eksetera, eksetera. Donk yon chyen, yon chyen son bèt ki li, yon chyen li senbolize enpirte seksyèl, pwostitisyon, eksetera. Gade le livre du, se sa k fè nan le livre du Deutéronome, gade Deutéronome 23, vèsè 18. Ann nou li ansanm, li di kisa? Tu n'apporteras point dans la maison de l'Éternel, kisa l di? Le salaire d'une prostituée, ni le prix d'un chien. Le mot chien ici, li signifie yon pwostitiye mal. Donk se sa k fè l di, tu n'apporteras pas le salaire d'une prostituée, cela veut dire au féminin, oubyen l di d'un chien oubyen d'un prostituée. Paske gen pwostitiye fi, gen pwostitiye gason. Au temps de la Bible, yon pwostitiye gason, yo te rele l yon chyen. Donk cela veut dire son espri dimoralite seksyèl ke l ye. Donk lè yon moun gade, w ap dòmi, epi w gade ou wè chyen ap vin autour de ou, chyen ap vin niche w. Sa vle di ènmi an ap ranje kò l pou l lage yon vye espri dimoralite seksyèl, adiltè, fònikasyon, pònografi, vye tenten. Sa sa vle di? Sa vle di si w t ap viv vi kretyèn ou, epi ou gade w ap reve chyen, sa vle di si w te neglijan nan kèk bagay, ranje pye w. Si w te neglijan, ranje pye w. Si w konn ap rete ta nan kèk konvèsasyon nan telefòn, nan travay la, gen vye blag sal y ap bay, epi w te konn antre nan blag sa yo, ranje kò w. Si te gon patwon, lè l ap pase, l gon jan l ap fwote kò l sou ou. Ranje kò w. Paske depi w gade bagay sa, sa vle di ènmi an lage yon espri dimoralite seksyèl. Men m deklare depi se espri chyen, espri enpirte, espri imoralite seksyèl, yo p ap jwenn ankenn moun la o non de Jezi. Yo pa jwenn pèsòn k ap tonbe la o non de Jezi. Rale fòs ou di tonbe dyab! Jezi pa t sove m pou m mennen vi chyen. Jezi pa t sove m pou m mennen vi enpi. Jezi pa t sove m pou m ap drive kò m nan lari. Jezi te sove m pou l sanktifye m, pou l lave m, pou l pirifye m, epi pou l fè m parèt klè dans le royaume de Dieu. Leve men w di glwa. Epi pandan m ap preche a la, m apèn Bondye, tande Bondye di m sa nan lespri m, gen yon moun ki la tout tan k ap plede reve chyen, men ou gon abitid pònografi tou. Epi Bondye ap di w konsa, kèlkeswa kote w ye w ap tande vwa m la, Bondye ap di w vye rèv chyen w ap plede fè a, li konekte avèk pònografi w ap gade nan telefòn ou an. Ke Bondye libere w aswè a, kèlkeswa kote w ye, o non de Jezi. Gen moun k ap dòmi epi ki wè mouch ki otou de yo, ki wè mouch ki otou de yo. Lè w gade w ap dòmi, ou wè mouch otou de ou, se yon vye rèv li ye. Espri mouch. Èske n tande sa m ap di a la? Pa jwèt non, e pa de espri ou gen pou chase la non. Espri gèp, espri towo, espri chyen, espri mouch. Gen moun ki gade k wè mouch ki otou de yo. E nan Lik chapitre 11 vèsè 18, yo te menm, lè Farizyen te rele Jezi Bèlzebil, men ki reyèlman sinifi rwa dè mouch. Se te yon jouman yo te bay Jezikri. Mentenan, mouch, kisa l reprezante egalman? Well, poze kesyon sa a. Ki kote mouch ale? Nan salte, nan fatra, nan vyann pouri. Tout kote w gen pouriti, tout kote w gen pouriti, ou genyen mouch ki ladan l. Tout bagay k ap dekonpoze, ou genyen mouch k al la. Kote gen pyant, movèz odè, ènmi an fonksyone la. Sa vle di lè w ap dòmi, antanke kretyen, ou gade w wè mouch ap kouri dèyè w, mouch ap vin poze sou ou, sa vle di ènmi an gon plan pou lavi w. Ènmi, plan dyab la pou lavi w, se pou l ta wè lavi w pouri. Lè w fè vye rèv konsa, se pou w leve nève. Vye rèv sa yo, m toujou di sa, se te yon sèvant wi, ki te di m sa depi lè sa m pran leson sa. Gen kèk rèv ou fè, menm kote w fè rèv la, w pa pou leve, leve w leve, ou di rèv vini m pale w. Rèv vini m pale w, epi al nan twalèt la, ouvè twalèt la, epi flòche l. Epi di rèv men kote w prale, ou pa gen dwa janm mache, ou pa gen dwa janm reyalize, ou pa gen dwa janm konkretize, mwen cancel ou, mwen anile w dans les lieux célestes, lavi m pa gen dwa janm pouri, paske moun k ap mache avèk Bondye, m ale de gloire en gloire, lavi m pa gen dwa janm pouri, paske la Bible dit le juste li tankou yon solèy levan, tank m ap avanse m ap plis klere au nom de Jésus de Nazareth, lavi m pa gen dwa janm pouri, paske m ap sèvi le Gade, l'étoile du matin, c'est le nom de Jésus. Èske m tande sa m ap di a la? Leve men w di glwa. Yes. Fò w konprann rèv sa yo, paske si w pa konprann yo, ou p ap ka konbat yo. Èske n konprann sa m ap di a, hein? Si w pa konprann yo, ou p ap konbat yo, w ap panse se yon bagay ki nòmal. W ap panse se yon ti rèv konsa, konsa l ye. Donk fò w kanpe kont yo o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya! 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 Gen moun k ap dòmi ki wè rena, nèspa? Rena e nan dòmi. Rena nan dòmi. Labib pale de sa, nèspa? Nou deja konnen youn nan bagay ke nou, ou konnen, ou deja konnen youn nan bagay ke rena e konekte avè l, se riz, nèspa, ke n jwenn nan Jean de La Fontaine. Men Labib ale un petit peu plus loin. Gade nan Cantique des Cantiques chapitre 2 verset 15, m kwè se sa. Ann nou li kisa li di. Prenez-nous les renards, les petits renards, epi l di qui ravagent les vignes. Donk cela veut dire le renard se pa sèlman yon animal ki rize, men riz rena la ka ravaje lavi w. Li pa sèlman vini pou l vin fè w sou plan, pran w sou plan. Donk sa vle di lè w gade w wè yon rena, sa vle di ènmi an lage yon espri de riz, de riz dèyè w. Men riz sa ki djòb li se antre pou l antre tou dousman nan lestomak ou tankou yon zanmi, tankou yon fanmi, tankou yon moun ki renmen w, tankou yon moun ki nan side ou, epi lè l fin antre anndan pou l ravaje tout sa k nan. Lè w ap dòmi, w ap plede reve rena, se pou w mande Letènèl pou l fè yon egzamen de zanmi ke w gen otou de ou, moun ki nan sen w, moun ki nan lestomak ou, se pou w mande Bondye pou l fè yon travay denspeksyon pou ou. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Si w konprann sa m di a, di glwa. Donk rena se bèt ki rize. Yo rize. Men an menm tan, lè l ap vini, l gen dwa vin an zanmi. Lè l ap vini, l vini dousman. Men lè l mòde, lè l atake, li ka ravaje. Èske legliz tande sa m ap di a la? Ay, ay, ay. Donk, si w ap dòmi, w ap plede reve rena, se pou w mande Letènèl, revele m ki moun ki rena a. Revele m ki kote rena la ye. Ou ki kote rena la ye. Donk, lè Bondye kòmanse ap revele w dè choz konsa, ou konnen sa l sinifi, epi w al antre nan lapriyè pou Bondye revele w li, li vin pèmèt ke rena la pa gentan ravaje w. Èske legliz konprann sa m ap di a la? An nou di entèlijans espirityèl. Ban m ba w kèlke grenn ankò, ban m ba w kèlke grenn ankò avan nou priye. Gen moun k ap dòmi k reve skòpyon. Skòpyon. Donk, espri rena se yon espri riz. Espri skòpyon, ou gade w wè, nou konnen. Donk, skòpyon se youn nan jan ke Satan le dyab manifeste l anpil. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et toute la puissance de l'ennemi. Lè w ap dòmi ou reve skòpyon, sa sa vle di? Gade nan Apocalypse chapitre 9, le verset 5. Apocalypse chapitre 9, le verset 5. Ann nou li ansanm. Li di kisa? Il leur fut donné non de les tuer, mais de les tourmenter pendant 5 mois. Et le tourment qu'elle causait était comme le tourment que cause le scorpion quand il pique un homme. Doulè scorpion se youn nan doulè ki pli terib ki genyen. Sa vle di lè w ap dòmi ou gade ou wè scorpion dèyè w pou vin pike w, sa vle di ènmi an lage yon espri de kalamite nan kò w. Ènmi an gen dwa di konsa li pa pral touye w, men l pral wè si w ta fè tout lavi w toumante, tout lavi w nan pwoblèm, tout lavi w nan tèt chaje. Sa vle di lè w ap dòmi ou gade w wè gen scorpion k ap kouri dèyè w, fò w kraze tèt li. Fò w kraze tèt li. M di fò w kraze tèt li. Men Labib di konsa l ba nou le pouvwa, alelouya, pou n mache sou skòpyon an e tout la pwisans de lènmi. Mwen deklare depi se espri skòpyon ènmi an lage dèyè w, dèyè pitit ou, se pou kraze tèt li o non de Jezi. Si w resevwa l, di glwa. Si w resevwa l, di glwa. Si w resevwa l, di glwa. Yes. Gen moun k ap dòmi ki wè rat avèk sourit dèyè yo, anviwone yo, eksetera. Rat avèk sourit, rat avèk sourit, se animal ki rete kote fatra ye. Kote fatra ye. E yo la yo detwi. 1 Samuel chapitre 6 verset 4. M p ap pran tan pou m li tout vèsè avè w, men w kapab mete l kòm referans. Li rete kòm dechè. Lè gen yon plè ki te detwi Izrayèl, epi Labib di konsa, ki te detwi lè Filisten, epi lè Filisten te bezwen fè yon sakrifis, nan 1 Samuel 6, 4, Labib di konsa, yo te fè de ra an ò, epi yo te mete nan lach la, epi pou yo te voye bak an Izrayèl. Ra an ò la, rat sa yo ki te an ò, yo te reprezante plè ki t ap desime peyi a. Donk, rat avèk sourit, se bagay ki ka detwi tout sa w genyen. Men nou konnen rat kòman l ye, kòman l ye kisa ankò? Li gen dwa manje tout bò bouch ou la, men w pa janm santi l paske se kisa? Mòde soufle. Donk lè w ap gade rat sa, se yon animal destriktè. Rat tou, rat tou, non sèlman li detwi, men li detwi w jiskaske l redwi w a anyen. Rat tou se yon animal ki konekte avèk povrete. Li konekte avèk povrete paske se yon animal ki rete nan fatra. Se yon animal ki rete nan dechè. Donk lè w gade w ap plede dòmi, reve rat, sa vle di ènmi an vini pou l detwi lavi w, pou l redwi lavi w a ryen, lavi w a fatra. Se sa k fè l souvan konekte a povrete. M kwè m bay temwanyaj sa plizyè fwa legliz la, men m kwè l vo lapèn pou m rebay li, petèt gen kèk moun ki pa janm tande l. E rat, e m di konsa, konekte avèk povrete. Mwen menm mwen viv bagay sa d'eksperyans pèsonèl. M sonje ke e kèlke zane de sela, e nou deside, mwen menm avèk madanm mwen, nou deside pou n achte yon kay. Petèt 5 an de sela, nou te deside pou n achte yon kay. E lè n deside pou n achte l, nou te gentan fè tout preparasyon, nou fè preparasyon pou kredi. Nou gentan, m te genyen kredi ke l nesesè pou te achte. E nou te bezwen lajan depozit, nou te gen prèske 3 fwa kòb depozit ke nou te bezwen pou n achte kay la. Donk nou konnen n pa gen pwoblèm pou depozit, nou konnen n pa gen pwoblèm pou kredi, nou konnen n pa gen pwoblèm pou travay, eksetera. Donk tout sa n bezwen pou n gon kay, li la deja. Kounye a, lè n deside al achte kay la, madanm mwen ap dòmi, epi l gade l wè gon moun ki parèt devan l. Tande wi, li wè yon moun parèt devan l, epi moun nan di, m bezwen konnen si pastè konn achte kay. M bezwen konnen si pastè konn achte kay. A, sa se yon bagay fò wi m di w la. M bezwen konnen si pastè konn achte kay. Alò, mwen menm m pa pran, m pran rèv la alalejè. Mwen sa m di w la, lè madanm mwen rele m, li di m konsa, e m bezwen konnen si pastè konn achte, men sa l wè, li wè yon moun parèt devan l, li vin fè eksplikasyon, li mande l si pastè konn achte kay. A, m di ba, mwen m di fi yo toujou gon seri de rèv dwòl y ap fè. M pa okipe pa, paske m santi Nou twò byen, nou gen kredi, nou gen lajan, nou gen tout bagay nou bezwen. E kay la nou pral achte a, se pa yon kay nou pral chache, nou abite nan kay la deja. Donk m santi se pawòl van. Donk, m pa di Pat anyen, m pa di Pat anyen, men nan mind mwen, m dismiss rèv la, eksetera. Paske nou te espere se yon bagay, bon, dans l'espace de 2 mois maximum, ki pa ta menm bezwen pran 3 mwa, nou jwenn kay la deja, nou te gentan fè pre-authorization, pre-approve, nou te gentan pre-approve, nou gen deposit nou, nou genyen kay la, bon, kisa n bezwen, se jis les formalités, donk nan 1 mwa, 2 mwa pou nou fini. 1 mwa pase, 2 mwa pase, 3 mwa pase, 4 mwa pase, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa. Pandan m di w sa, chak semèn gon tèt chaje, wi, chak semèn gon tèt chaje. 8 mwa, 9 mwa, 10 mwa, 11 mwa, 1 an ap pase. Chak semèn gon tèt chaje. 1 an. Lè n rive sou 1 an e kèlke mwa, kounye a nou pral siyen dènye bagay la, n ale lakay Eleman pou n al siyen. Epi, lè n pral siyen, se te nan mwa desanm, donk sela vle di te gentan gen 1 an e kèlke mwa ki pase. Epi, misye di m konsa, a, nou p ap ka al siyen kote n te prepare pou n al siyen nan Starbucks, nou p ap ka al siyen la. Li di konsa, ebyen, non, premyèman, n te sipoze rankontre yon lòt kote, li di non, vin nan Starbucks ki bò lakay mwen. M di, ebyen, pa gen pwoblèm, nou pral nan Starbucks la. Li di m p ap ka vin nan Starbucks la, epi kounye a l di konsa, poukisa w pa vini nan building mwen an, vin nan labi a anba n a siyen? Bon, m di, oke, pa gen pwoblèm, m a vin nan labi a, m a siyen. Lè m rive nan labi a, misye di m konsa, poukisa w pa monte anndan apatman m nan pou m siyen? M di, ebyen, kisa, m se yon moun fou? M se yon moun fou? Kòman m pral fè si yon bagay vòlè fè m al monte nan apatman w avèk ou? Lè m anndan apatman w, sa vle di nenpòt sa k rive w, m antò piske mwen k anndan lakay ou. M di misye, m pa ka monte, m pa ka gon deal biznis m ap fè avè w. Lè fini ou mande pou m antre anndan lakay ou, m al siyen l, ki bagay konsa? Donk bagay, nèg la tèlman fache, aprè nou fin fè 1 an, 1 an e kèlke mwa, près de 14 mwa de negosyasyon, paske m pa dakò vin siyen kontra nan chanm kay misye, nan salon kay misye, m kanpe anba nan labi a, misye pase avèk yon gwo chapo pay nan tèt li la, l ann Ajantin, misye pa siyen kontra. Lè m gade, m wè m nan yon konba espirityèl. Lè se aprè 14 mwa! Kounye a m di, waw, genlè pawòl Pat t ap pale a, se pa, genlè se te yon koze serye, genlè fò m al rantre nan lapriyè. Epi lè n fin 14 mwa an desanm, kounye a nan kòmansman ane a nou te konn fè 3 jou jèn. Konbyen moun ki sonje sa? 3 jou jèn d'Estè, san manje, san bwè. Kounye a nan 3 jou jèn d'Estè sa, m pran anvlòp ki gen kontra ladan l lan, epi m vin devan Bondye pou 3 jou de jèn. Pandan 3 jou de jèn nan, m fokis, m ap priye, m ap frape. Ou konprann? Men chak tan n ap fè epe, m gade, m pran anvlòp la. Kounye a, m ap voye epe, men m voye epe avèk fòs. Kounye a, pandan m ap voye epe, m di, moun legliz yo la, siman y ap di, mesye, gad jan yon pastè renmen nou, gad jan l ap voye epe pou nou. Gad jan yon pastè renmen legliz li, l ap voye epe. Tandiske yo pa konnen se afè m m t ap regle. Yo la, nan Tabènak de Glwa, tout moun degaje w, lè w voye moun. M ap voye epe. Voye epe pou 3 jou. Malgre m fin fè 3 jou la, anyen poko sanble l kapab mache. Ba, nou gen difikilte toujou. Epi m tande Bondye ki di m konsa, antre nan 21 jou de jèn. Lè sa, sou la Pak pral rive, epi m fè 21 jou de jèn. M kòmanse, m di, Senyè, m ap fè 21 jou de jèn pou kontra kay sa siyen. M pa kab kouri. Lè m ap di w sa, sa vle di nou gentan fin nan mas, nou gentan sou 1 an edmi. Yon bagay ki te sipoze fèt nan 1 mwa, 2 mwa, nou sou, n ap kouri sou 16 mwa, 17 mwa. Li poko janm ka fèt. M antre nan 21 jou de jèn, epi m di m ap fè 21 jou de jèn pou kontra sa siyen. M antre nan jèn nan, m fè 21 jou de jèn nan, se te yon jou de jèn de Daniel. E m p ap janm bliye sa. Lè m rive nan dènye jou a, m t ap tèmine jèn nan yon dimanch maten. Lè m rive nan dènye jou a, epi m pral leve, m antre somèy e revèy, m pral leve. Avan m leve, m gade, m wè m antre nan kay la, kay kote m ta pral achte a, ke m t abite ladan l, m pral achte. M wè m antre nan kay la, epi m di, deyò! Menm kote m di deyò a, m wè yon pakèt ti sourit ki ta, ta, ta. M wè yo, men pandan m nan rèv la, m wè yon pakèt sourit, men yo sanble sourit ki te pran kou. Genyen ki te, ou ka wè tèt un peu kraze, eksetera, epi y ap kouri. Epi soudènman m konprann nan 3 jou jèn nan, nan epe m t ap tire a, Bondye te ba yo anpil kou, men yo potko mouri. A m deklare tout baka k potko mouri nan 40 jou de jèn sa, se pou Letènèl kraze tèt yo. Sa bagay sa te vin montre m, gen kèk konba w ap mennen, yon sèl jèn gen dwa pa ase. Yon sèl jèn gen dwa pa ase. Yon sèl moman gen dwa pa ase. Paske lè m ap kouri, m wè yo pran kou, m wè yo chentif, m wè genyen kò yo bagay, men m konnen se kou yo te pran nan premye jèn yo, men l te bezwen yon 21 jou jèn pou te tèmine l. Mwen deklare se pou 40 jou jèn sa a tèmine tout sa k poko tèmine nan lavi w. M gade m di pè. Epi m gade m wè y ap kouri prèske 200, 300. Epi m wè y ap kouri nan kay la, sòti nan kay la nan tout direksyon. M fè rèv la nan dimanch, nan mèkredi, 3 jou pli ta, kontra siyen, tout bagay fin fèt, kay achte. Sa k pa t ka fèt nan 1 an edmi, li fèt nan apeprè 3 jou. Tout bagay regle. Three business day. Lendi, madi, mèkredi, kontra siyen, it's done. Sa vle di, sa vle di lè madanm mwen, eksperyans sa aprann mwen yon pakèt bagay. Sa vle di lè madanm mwen gade l te wè moun nan parèt, se yon espri de pauvreté ki vin devan madanm mwen. Se espri de pauvreté. Epi espri de pauvreté a pèmèt li kanpe, li di èske pastè konn achte kay? Sa sa vle di? Sa se yon espri de pauvreté ki gen anpil pastè l mare. Gen pastè k ap viv nan povrete, yo panse se Bondye ki fè yo nan sitiyasyon sa pou yo ka sèvi Bondye pi byen, epoutan se espri de povrete k mare. Mwen m deklare pa gen espri, ankenn espri de povrete k ap mare m. Tonè djab! Povrete p ap mare m, li p ap mare Tabènak de Glwa, li p ap mare ministè yo, li p ap mare mizisyen, li p ap mare ankenn grenn moun ki la. O non de Jezi de Nazarèt, leve men w di glwa! Donk gen pastè, epi ou konprann men Bib li ouvè devan l, epi l tande gon espri k ap di l konsa, tankou w pi pòv w ap sèvi Bondye pi byen, tankou ou konprann w ap sèvi Bondye. Pou li, li panse Lesentespri k ap pale, epi se yon espri de povrete k ap pale. Espri a di, èske pastè konn achte kay? Sa vle di yon espri de povrete k vini, ki vin bloke. Epi lè n pwononse pawòl la, epi bagay la vole. Gagè, 3 jou, it's done. M deklare tout vye espri de povrete k mare yo, se pou Letènèl kraze yo devan w o non de Jezi. Tande, m ap tèmine, m ap tèmine pou n al priye. Gen anpil lòt bagay mwen te kapab di yo. Gen anpil lòt bagay. Ban m ajoute yon sèl grenn lòt ankò, men gen tout sa m pa kouvri yo, nou kapab jwenn yo nan liv la. Gen moun k ap dòmi ki wè gwo zwazo, ki wè zwazo ap vin poze sou tèt ou. Lè w wè zwazo ap vin poze sou tèt ou, ke se èg, ke se malfini, ke se kèlkeswa tip de zwazo, se yon move rèv ke li ye. Sa k fè sa? Gade Matye chapitre 24, vèsè 28. Matye chapitre 24, vèsè 28. Ann nou li ansanm. Gad kisa Jezi di. Li di, Et en quelque lieu que ce soit le cadavre s'assemblera, en quelque lieu que ce soit le cadavre s'assemblera, kisa? Les aigles. Donk, sela vle di, lè w ap dòmi, ou gade w wè zwazo ap vin poze sou tèt ou, se yon espri de mò ke li ye. Zwazo sa a reprezante yon espri de mò, paske, ebyen, zwazo, èg, malfini, se sou kadav ke l ye. Se sa k fè lè Jozèf e nèg la te fè sonj lan, te gen youn ki te wè l t ap sèvi wa a, gen yon lòt ki te wè zwazo poze sou tèt li. Sa zwazo poze sou tèt li a, Jozèf te di l, ou pral pèdi lavi w. Ou pral pèdi tèt ou, paske zwazo k vin poze a, li poze sou kadav, se yon espri de mò li ye. Donk, lè yon moun ap dòmi epi w gade w wè zwazo ap vin poze sou tèt ou, sa vle di se yon espri de mò, se yon ekspedisyon de mò ke dyab la voye dèyè w. Men mwen deklare la aswè a, o non de Jezi, tout moun zwazo ap pouswiv, tout moun zwazo ap vin kanpe sou tèt yo, o non de Jezi, tout moun ki gen espri de mò k ap pouswiv yo, nou deklare le prince de la vie, le prince de la vie, le prince de la vie, li la o non de Jezi. Tout espri zwazo, espri malfini, o non de Jezi, espri de mò, mwen kòmande w tonbe. Leve men w anlè, di tonbe. Di tonbe! Di tonbe! Di tonbe! Di tonbe! Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Si m ap plede fè move rèv, kòman, kisa pou m fè pou m kapab gen laviktwa sou rèv sa yo? Twa konsèy. Twa konsèy m ap ba ou pou tèmine. Nimewo 1, si w ap plede fè move rèv, w ap reve malfini k ap vin poze sou tèt ou. W ap reve rat k ap kouri dèyè w, espri de pauvreté. Ou gade w wè mouch ki antoure w. W ap gade espri chyen ki otou de ou. W ap gade rena ki otou de ou. Ou gen tout kalite de vye rèv sa yo w ap fè. Premye bagay ou bezwen fè, antanke kretyen, premyèman, si w pa konvèti, ou bezwen konvèti. Èske w avè m? Paske sèl moun ki ka ba w pwoteksyon se Jezi de Nazarèt. Mentnan, si w konvèti deja, ou konvèti deja, premye bagay ou pral bezwen fè, ou pral bezwen devlope yon vi de priyè. Ou pral bezwen devlope yon vi de priyè, yon vi de konsekrasyon. Si w pa gen, gen yon vi de devosyon dans la présence de Dieu chak maten, kote w leve, w ap pase tan dans la prière, dans la présence de Dieu, ou pral bezwen devlope abitid sa a. Sa k fè m di w sa? Paske Sòm 91, vèsè premye, li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Se lè w anba lonb. Ombre du Tout-Puissant, kisa l reprezante? Li reprezante la présence de Dieu. Lè ou anndan Bondye. Labib di konsa, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, sa vle di ou foure kò w anba vant Bondye. Èske w tande sa m ap di a la? Lè dyab kanpe kont ou menm, lè baka kanpe kont ou menm, lè rena kanpe kont ou menm, lè sèpan kanpe kont ou menm, lè espri malfini kanpe kont ou, Labib di konsa, al foure w anndan Bondye, al foure w nan lapriyè, chache kote lapriyè ye, chache kote lejèn ye, chache kote lapawòl ye. Make sure ke ou toujou anviwone de la présence de Dieu. Lè w anviwone de la présence de Dieu, kisa l fè? La Bible dit, Letènèl di, m kwè se nan liv de Sophonie, li di, je serai une muraille de feu autour de Jérusalem. Li di, je serai une muraille de feu. Sa vle di lè w foure w anndan Bondye, lè dyab la vin chache w, li jwenn yon muraille de feu ki tout autour de ou. Lè baka vin chache w, li jwenn ou anndan dife. Èske w tande sa m ap di a? Se dife l jwenn. Lè rena vin chache w, li jwenn dife. Lè lyon an vin chache w, li jwenn dife. Èske w tande sa m ap di a? Lè malfini an vin chache w, li jwenn dife. Paske w kache anndan Letènèl. Si w dakò sa m di a, di glwa. Dezyèm bagay ke w bezwen fè, ou bezwen foure w anndan Bondye. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Donk, foure w anba zèl Letènèl, nan prezans Bondye. E ou fè sa atravè lapriyè, le jeûne. Mache konstamman dans la présence de Dieu. Èske legliz tande sa m di a? Lè w ap mennen lagè espirityèl, se pou mache konstamman dans la présence de Dieu. Lè w ap mache pandan lajounen, chante yon chan. Se pou toujou santi prezans de Dieu anvlope w. Se pou toujou santi prezans Bondye anviwone w. Lè w ap mache nan kay la, mache nan prezans lan. Lè w ap travay, travay nan prezans lan. Lè w pral dòmi, al dòmi nan prezans lan. Lè w ap mennen konba espirityèl, gen tenten ou pa gade avan w al dòmi. Gen bagay negatif ou pa gade avan w al dòmi. Gen vye movèz nouvèl ou pa pran pandan w al avan w al dòmi. Lè w ap dòmi, ou dòmi nan prezans lan, epi lè dyab la vini, li jwenn prezans lan anvayi w tankou yon miray de fe. Leve men w di glwa. Dezyèm konsèy ou bezwen aplike, make sure ke ou mennen yon vi ki pur, ki klè devan Bondye. Make sure ou mennen yon vi ki dwat. Nan Jean chapitre 14, m kwè le verset 30, li di, le prince de ce monde vient, mais il n'a rien en moi. Lè w ap mennen lagè espirityèl, se pou make sure ke dyab la pa gen anyen, anyen a fè lakay ou. Ou pa ka di yon nonm mete l deyò si afè l nan kay ou. Se pa sa? Gen moun ki konn achte, gen moun ki konn achte machin isi. Epi l achte machin nan, epi machin nan pake nan garaj li. Epi pandan l ap dòmi, lè l vini, li leve, li gade l wè yo antre anndan garaj la, yo pran l. Ou pa ka di l pa antre nan garaj la, paske depi machin nan pou konpayi an, li gen dwa antre nan garaj. Èske w avè m? Gen moun ki gen mèb, epi lè yo sòti, yo gade yo wè konpayi mèb la antre anndan kay la, li vin pran mèb la. Ou pa ka di l rete deyò si afè l anndan kay ou. Donk, cela veut dire ou pa ka di Satan pou l pa vin nan lavi w si vòl li, mansonj li, ipokrizi li, adiltè li, fònikasyon li, pònografi li, twonpè li, epi tout bagay li nan lavi w, epi w ap di l rete deyò. Èske w tande sa m ap di a la? Lè w ap mennen konba espirityèl, se pou lavi w dwat. Nenpòt ti bagay ou fè ki pa nan volonte Bondye, mete w ajenou. Di, Senyè, m mande w padon. Sa m te di a, se te yon manti ke l te ye. Mwen te egzajere l. Mwen mande w padon pou sa. Si m gen pou m korije l devan moun nan, mwen korije l devan moun nan. Men m pa pral kite pou dyab la gen aksè nan lavi m. Viv dans la présence de Dieu, mennen yon vi ki pur. Mentnan, men dènyè sekrè m ba ou. Lè w fin viv dans la présence de Dieu e pou w mennen yon vi ki pur, kounye a men kisa w bezwen fè. Lè w genyen sèpan k ap atake w, lè w genyen rena k ap atake w, lè w genyen malfini k ap atake w, lè w genyen rat k ap atake w, mwen genyen, mwen konnen yon animal. Yo menm yo rele l le roi de la forêt. Kèlkeswa animal ou ye, misye pa pè w. Paske misye tèlman mechan, se sa k fè yo rele le roi. Elefan pa fè l pè, kayiman pa fè l pè. Èske w tande sa m ap di la la? Rena pa fè l pè. Nou tande sa m ap di a la? Alelouya! Rat pa fè l pè. Towo pa fè l pè. Misye tèlman terib. Èske w tande sa m ap di a la? Lè misye ap vole, li kapab vole jiska 30 pye de hauteur. Lè misye ap kouri, li kapab kouri pi rapid pase yon machin. Li kapab kouri, alelouya, 60 000 à l'heure. Lè misye ap gwonde, li ka kanpe la epi l gwonde, epi tout 95 tande. Paske l ka gwonde epi vwa l, ou kapab tande l 5 miles away. Yo rele misye le lion. Yo rele misye le lion. Epi m tande Jezi m ap sèvi a, m tande yo rele la rose de Saron, m tande yo rele le lili de la vallée, epi m tande yo rele le lion de la tribu de Juda. Sa vle di lè w ap mennen konba espirityèl, depi w konnen lavi w dwat, depi w konnen w anba lonbre du Tout-Puissant, kèlkeswa sa k atake w la, pandan w sou do nan kabann nan, ou annik di Lion de Juda. Ou di Lion de Juda. Ou di Lion de Juda. Sèpan parèt devan w, kisa w di? Rena parèt devan w, kisa w di? Bèf parèt devan w, kisa w di? Skòpyon parèt devan w, kisa w di? Malfini parèt devan w, kisa w di? Rat parèt devan w, kisa w di? Lion de la tribu de Juda. Se pou lion de la tribu de Juda atake pou ou. Se pou lion de la tribu de Juda pale pou ou. Se pou lion de la tribu de Juda konbat pou ou. Se pou lion de la tribu de Juda ba w viktwa. Au nom de Jésus. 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 Leve kanpe. Leve kanpe. Kòmanse mache nan sal la. Kòmanse bat men w. Kòmanse di sa, lion de la tribu de Juda. Atake. Atake. Atake aswè a. Antre nan lapriyè. Antre nan lapriyè. Aswè a, m p ap di w ki priyè pou w fè. M p ap di w ki pawòl pou w pale. M p ap di w kisa w bezwen pwononse. Degaje w avèk Letènèl. Ki rèv w ap plede fè k ap plede ba w pwoblèm? Ki rèv w ap plede fè? Ki panse w genyen? Ki vizyon w ap plede fè k ap plede ba w pwoblèm? Ki baka k ap atake w? Ki baka? Ki sèpan? Ki rena k ap plede atake w? Pale, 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 pale. Pale, pale, pale. Ki rena k ap atake? Ki gèp k ap atake? Ki malfini k ap atake? Ki sèpan k ap atake? Kèlkeswa sa l ye a, mande le lion de la tribu de Juda pou l atake o non de Jezi. Espri, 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 espri rat, mwen p ap mouri nan mizè. Lion de la tribu de Juda, atake l. Espri gèp, ou p ap gen laviktwa sou mwen. Lion de la tribu de Juda, atake. Espri towo, ou p ap vin oprese m, ni ou p ap vin oprime m, ni ou p ap vin kraze m. Lion de la tribu de Juda, atake. Espri chyen, ou p ap vin fè m viv nan imoralite, ou p ap fè m viv nan adiltè, ou p ap fè m viv. viv nan enpirte. Lion de la tribu de Juda, atake, atake, atake espri rena ki vin kraze. Lion de la tribu. Pale avèk Bondye. Pale, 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 pale. Lion de la tribu de Juda. M wè l ap atake aswè a. M wè l ap atake. M wè l ap atake. Kèlkeswa rèv ou abitye fè, prezante rèv la devan Bondye. Di Bondye atake tout sa k ap parèt sou fòm fanm, tout sa k ap parèt sou fòm gason, tout sa k ap parèt sou fòm kabrit, tout sa k ap parèt sou fòm chwal, tout sa k ap parèt sou fòm bèf. Lion de la tribu de Juda. Hey, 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 hey. Pale, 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 pale. Di Letènèl pou l kraze pou ou. Di Letènèl pou l devore pou ou. Di Letènèl pou l, ay, ay, ay. Yes. Estekerebo shakarabasila. Rebebebe kerebo sarabaya. Roboko sedebo sharabaya. Roboko senebe yede. Nimaka rebeke dedebo shara. Raba sedebo sakaya. Rebeke saraka yaraba sharaba yedebo samara. Kon moun k ann Ayiti la k ap tande m. Lion de la tribu de Juda ap atake pou ou kounye a. Gon moun kounye a ki ant somèy e revèy. Gon sèpan ki sot anba lanmè ki apèn atake w. Mwen wè le lion de la tribu de Juda k ap pran li o non de Jezi de Nazarèt. Gon moun ki la, ki gon dyab rasyal, ki gon dyab bitasyon k ap kanpe devan l. M wè le lion de la tribu de Juda ki atake. M wè le lion de la tribu de Juda